Cheri, èske w si ou sensè e fidèl avè m? Ki mòd kesyon dwòl sa? Kòman sa si m sensè, fidèl avè w cheri? Bon bebe, ou ta sipoze ap mache fè djòlè tout kote w pase paske se sèl fanm ki gen nèg sa nan men w wi. Èske w pa janm pale avèk lòt fi apa de mwen? Pale a lòt fi? Bon bebe, kisa m pral chèche nan lòt fi m pa jwenn nan ou? Ebyen Jessica avèk Nadia w ap pale avèk yo sou entènèt la se mwen tande. Ebyen vwala, kounye a w gen prèv sa avè w sèlman m pale. M te gentan konn se ou wi. Vòlè konfime. Wè, son kwa. Cheri, yon bagay m bezwen achte pou mwen. M pa vle w di m ou p ap kapab, paske m ta renmen w fè m plezi. Sa pral depan cheri, e kisa l ye menm? Yon òdinatè m bezwen, paske w konnen m fenk rantre lekòl lan, li vrèman enpòtan. W ap ka achte l pou mwen? E lòt sa ou genyen an bebe? Ah, misye twò peng, li toujou ap woule, m pa menm bezwen mande l, menm li p ap achte l. Stéphanie, m ap pale w de lòt òdinatè ou genyen an. Ah, padon, padon cheri, padon. Ah. Ou an bon la. Cheri, m gon nouvèl pou ou wi. M pa konn si s on move nouvèl, si s on bon nouvèl. Sa k pase? Ki nouvèl li ye? Ou pa konnen sèvant lan ansent nan kay lan? M te gentan wè sa t ap rive wi. Depi lè m pa la, m di w pap ka jere sèvant lan, voye l ale. Ou pa janm fè sa. Men kounye a men sa k rive. Ah, franchman cheri ou te gen rezon. Ebyen, ban m di w yon bagay, ou gen pou w wè l pa menm konn papa timoun nan non. De tout fason, ou pap ka kite l lakay la non, fò w voye l ale. Ebyen, m pa ka mete l deyò konsa non, paske e premye san m. Cheri, depi samdi a m pa konprann ou non. M remake ou frèt avè m. Antouka, m byen kontan w fè remak lan. M panse se paske m pa anpè avèk konsyans mwen ki fè m santi m konsa. Paske m fè yon bagay ki vrèman grav, ou pa merite sa. Ki bagay ki grav konsa ou fè m ki koz ou pa anpè avèk konsyans ou? Samdi maten, zanmi w lan te vini la. An palan de Sara, e an reyalite sa pa t vrèman nan volonte m pou m te fè w sa. E, but, m twonpe w. Ah bon? Sa ki koz ou pa anpè avèk konsyans ou? Men wi cheri, paske m pa t vrèman gen entansyon pou m te fè w sa, e pa t volonte m. Antouka, demen maten si Dye ve, m ap fè yon transfè pou ou. Achte de twa byè mete nan frijidè an. A chak fwa ou vle panse avèk sa, just bwè de byè. Relax. Oh, seryezman? Kisa w vle? Ou vle nou kite? Men non, m pa di sa cheri, men omwen, m panse w t ap fè yon ti fache avè m kanmenm. Di m non, konbyen fwa w twonpe m deja? Bon, ou gen dwa pa kwè m cheri, men m sensè. Sèlman fwa sa a. Ebyen vwala, m 4 a 1. Cheri, jodi a pandan m nan bis, m wè yon dam ap pale de ou. De mwen? E kisa l ap di konsa cheri? Ah, yon granmoun wi, m tande l ap pale yon pakèt bagay ki pa menm gen enpòtans. Wi bebe, men de kisa l ap pale? Li pa t konnen se mennaj mwen w te ye, m tande l ap di o wi, si l ta genyen w, li pa t ap kite w mache a pye, li t ap ba w yon bèl machin epi l t ap ranpli kanè w. Oh, seryezman? De tout fason, m swete w pa di l anyen k pou deranje l. Oh, kòman pou m pa ta di l anyen? M di l se mennaj mwen w ye, chèche granmoun parèy li. Men w pa manke pa pèmèt, e bon granmoun m ye, e sou kont ou m ye? Epi m tande m mennaj ou, kote m konnen w, kiyès ou ye? Wè, se swa w al moute menm bis la pou w jwenn granmoun nan pou fè l ekskiz, oubyen w bliye nimewo m. Bon vòlè a wi. Alo cheri. Alo cheri. Kiyès ki cheri w la? Oh, m pa gen dwa sa a? Non, m pa kwè w gen dwa sa a ankò non, paske dènyèman w mande m kite w bliye sa. Cheri, m dezole, m admèt ke m fè yon erè. Ou konnen nou sòti lwen ansanm, nou pa ka kite konsa cheri. Sa vle di se kounya la w reyalize ke m pa t ap ba w manti vrèman? Poutan si w wè sa m gentan ranplase w wi. Bon, m pa konnen si w ap jwe dezyèm plas. Ranplase m pa kiyès? Yon enkoni byen koni. M kwè w konn Samantha, pa vre? E pa zanmi m nan? Se Samantha wi ki t ap fè tèt mwen pou m te kite w. Bon, sa e bagay ki gade w. Cheri, yon 200 dola m bezwen nan men w wi. Oh, ou gen lanmò? Non cheri. Yo kidnape moun pou ou? Sa vle di m sipoze gen yonn nan pwoblèm sa yo pou ban m kòb? Stéphanie, di m byen, kòb oubyen lanmou, kisa w bezwen nan relasyon an? Toulè de cheri, m pa ka jwenn toulè de. Ou genlè melanje yo. Non cheri, pap ka toulè de. Se swa w jwenn kòb oubyen w jwenn lanmou, ou pa ka sèvi de mèt alafwa. Vòlè! M panse w te renmen m wi. Of course bebe m toujou renmen w men poukisa n pa ka konsantre n sou lanmou an pito? Chama, di m byen, ki pozisyon m nan vi w menm? Ki pozisyon w nan vi m? Lateral goch. Èske w te konnen pandan 5 an m fè avè w, se kounye a m reyalize ou se yon enbesil? An, nou fè 5 an ansanm se kounye a w dekouvri ke m se yon enbesil epi ou di se mwen ki enbesil? Chama, ou fè 5 an ap pwofite m jiskaske w al jwenn yon lòt, pa vre? Stéphanie, m kwè n te pale de bagay sa deja, m pa kwè e sou li w ap retounen ankò non. Dayè m di w, demwazèl lan se zanmi m li ye, foto yo, sa w panse li ye yo a e pa sa li ye ditou. Ah bon? Ou pran m pou enbesil vre? Foto maryaj yo, sa vle di moun w ap marye avè l la ki zanmi w lan? Poukisa w pran m? Bon, m pa menm bezwen eksplike w, dayè w deja montre m ou pa fè m konfyans. Vòlè wi. Poutan se eksplikasyon m ap tann nan men w la wi. E pa panse m pral pran nenpòt bagay nan men w. M konnen je w chèch. Anyway, e sa m ap di w lan, ou deja montre m ou pa fè m konfyans. Bon, poukisa m ta oblije ba w manti la a menm? M ap tande w wi. Ok, ban m eksplike w. Ni demwazèl lan, ni menaj li, yo toulède se zanmi m. W ap tande m? Pale non. Kounye a la, mennaj li, an palan de patnè m nan, misye ap viv Etazini. Yo te gen pou yo marye, yo te gentan bay dat, fè yon pakèt bagay, bagay sa yo. Ou konnen akoz bagay èpòt pa t fonksyone, avyon pa vole, bagay sa yo, piske dat lan te gentan bay, kounye a la, moun yo pa t vle kanpe maryaj lan. Misye rele m, bon m pa t vle non, m pa t vle. Misye rele m, li di m èske m ka al kenbe pou li. Alo! Tèlman kontan m pa gen mo non pou m ta remèsye w la chérie oh. Oh ou bon fanm tout magouy sa li di li pa gen mo. Yo, yo, men fanm nan ap vini, yo banm kòb la, banm kòb la, wi banm kòb la. Wi, m gentan ba ou l. Ok. E la, sa ap pase de laponyèt a laponyèt. Klè baz. Manman. Bebe. Zanmi. Madanm moun yo bèl wi. Ale fè. Yeah baby yo, m te di m bezwen w pa ka nan mwa desanm epi madan Kla ou yo poko fè ou poko fè cheve w dayè cheve sa nan tèt ou depi janvye ane pase se yo fò chanje l men ou konprann sa m di w? Potko chanje cheve. Yeah yo. Gen pwen santi la wi baz. Men li pral retire l tande frè m. Sispann. Cheve sa fè kò w bèl. M te di w sa cheri. Fè kò w kontan baby. Ou wè? Fè kò w kontan cheri. Cheri, Yeah. Se premye nèg ki fè kè m kontan pou desanm nan la. Gad on kaka. Manzè di w se premye nèg. M pa konprann. Ebyen depi sa gen dezyèm, gen twazyèm, gen senkyèm. Men kòb la m pral pran. God have mercy upon us. Cheri ban mwen si m pa ba w twò piti kòb. Bòs ou pa ka pran sa ban mwen. Kote w kote li cheri? Sa twò piti. Men gade non. Si m se premye nèg ki fè kò w kontan nan mwa desanm nan, tcheke dezyèm nan tande. Vouzan. Konsa menm cheri. Ale respè atè. Mwen pa yon goud nan mouda n ap jwe plizyè nèg. Ah kòmsi tout sa ap gen la. Nan mouda madanm ou non. Pwoblèm yo milti. Mwen gen kou toujou. Yo panse yo fò. Vòlè wi. Manke bliye. Bon m te di w l ap pase laponyèt a laponyèt ou pa t kwè? Bon vòlè a wi. Non, yo pa entèlijan non. Mezanmi oh Depi maten map tann Yedji la mezanmi m paka wèl Sa m pa renmen avèl la wi Li toujou ap fè w kanpe bò yon lari epi kòmsi tout moun ap pase yo wè w kanpe la ya panse e twotwa w ap fè wi. Oh oh Clay Madanm mwen genlè fou. Bonswa madan patnè m. Apa l ap pale pou kò l. Kòm w pale pou kò w. E ou fè m ap pale pou kont mwen la wi. Sa gen cheri. Chak jou wap fè m kanpe la, bon lari. Se pa kòb m pote pou ou. Tout moun kap pase la yo panse twotwa an fè. Se Sa w genlè panse mwen? Se kòb m pote pou ou. Pa ka mare madanm mwen pou ap bay. Konnen desanm li ye. E bay sa yo. Konprann? Kenbe sa. Cheri. Tout kòb sa cheri. Oh, mèsi bébé, mèsi. Mèsi mon amour. Konnen m pa konn Pa gen mo, tèlman kontan m pa gen mo non. M ta remèsye w la chérie. Oh. Ou bon fanm tout magouy sa li di w li pa gen mo. Madanm ou fòk. Sa k pase la Claire? Sa k pase la? Non ou konnen, e patnè, n ap di misye, n ap met tout pou ou konprann. Misye toujou ap pran defans ou. Oh wi, oh kòb m ba ou a twò piti. Ou konnen m pa konn konbyen l ye wi. Ok, sa m konnen. Fò w bay madanm ou plis kòb. Yo, vin gade pou wè, vin gade pou wè kantite l ye. Gade pou wè kantite l ye. Epi, yo konte yo met dan. M ba w tout kòb sa, kòmsi w pa gen mo, w pa jwenn anyen pou di m. Lè w jwenn mo, w a jwenn kòb la, tande. Sa ki kaka sa men? Ou konn misye Reggie. E sa w fè la men? Sa misye fè la? Gade kaka men misye jete bagay la men. Zanmi. Ou bagay m ap bwè men, poukisa w fè sa men? Yo bro l pa bon. Kòman l pa ki kaka misye? Men Sa k pase w? Epi bon bagay. Sa l bwè l gon bagay ladan men. Ki bagay li gen ladan l? Ki prèv misye genyen? M pral bwè yon bagay men nou pa konnen men nou pran bagay la w jete men. An pa plen moun sou Ayiti men. Nèg sa yo frekan anpil wi men. Sa k pase men? Poukisa w jete bagay la men? Bro paske sa pa bon. Yo, m ta Misye mete yon bagay ladan men. Epi bon patnè m mete yon bagay ladan. Ki ba, wi frè m wi men. Yo, ou konnen l pa bon. Kou papa. Se Reggie sa misye ap pale la. E frè m misye ye. Gad video sa. Kaka. On montaj. On montaj. Sa misye ap pale la. E sa sa m wè la. Ou wè se on montaj. Sa. Oh! Cheri, jodi a pandan m nan bis, m wè yon dam ap pale de ou. De mwen? E kisa l ap di konsa cheri? Ah, yon granmoun wi, m tande l ap pale yon pakèt bagay ki pa menm gen enpòtans. Wi bebe men de kisa l ap pale? Li pa t konnen se mennaj mwen w te ye, m tande l ap di o wi, si l ta genyen w, li pa t ap kite w mache a pye, li t ap ba w yon bèl machin epi l t ap ranpli kanè w. Oh, seryezman? De tout fason, m swete w pa di l anyen k pou deranje l. Oh, kòman pou m pa ta di l anyen? M di l se mennaj mwen w ye, chèche granmoun parèy li. Men w pa manke pa pèmèt, e bon granmoun m ye, e sou kont ou m ye? Epi m tande m mennaj ou, kote m konnen w, kiyès ou ye? Wè, si se w al moute menm bis la pou w jwenn granmoun nan pou fè l ekskiz, oubyen ou bliye nimewo m. Bon vòlè a wi. Oh oh, Bestie! Ou pa fin ak fanm nan bal la wi sèm. E vre Bestie? Ou pa menm rele m menm. Ou pa fanm epi ti telefòn nan banm pwoblèm. Ok, an pasan Bestie m ap prezante w mennaj mwen wi. Mennaj? Wi. Pale de mennaj sou ti banm bonm zen, mwen tou ba ou la. Sèm chita devan. M jwenn yon mawozo tou santi fò, ti bouch nèg lan lèd, ou konn tande lèd? Kisa? Li pa wè ak kiyès pou l al koze a Tracy. Bon m poko baw zen w ap sezi. Oh Bestie m oblije sezi. Bon nou chita piti, li gentan wè non bèl mwen. Li gentan ap mande m nimewo telefòn mwen pitit. M pa t menm gen kòb lis lan menm, sitou mesye an poko menm touche nan travay li tou. Nèg lan tou rale kòb li pitit, li di m men lajan. Ah, ki baz sa ka jere? Mèsi, depi jodi a nou renmen. Yeah. Mèsi banm di kòb ou an la cheri. Wi pitit, kòb mwen an la lontan wi. Cheri, kòb mwen an la, pou m ka tou bay Tracy pou n al achte lès la. Fini? Wi, kòb la lakay la wi cheri, nou pral dèyè l? Oh wi, nou pral chèche cheri. Oh, baby, m bliye m te ba yon patnè m kenbe l pou mwen. So, Vòlè. Sa di kay misye m oblije ale la. Ebyen cheri ann ale, nou pral chèche. Baby, ban m ti lè. Epi yo koke yo met nan. Woy, cheri, se nan moman misye nan travay la wi, baby. Este, m ap tann ou lè w jwenn kòb ou an. Epi, n al achte cheve ansanm, sa w panse? Ebyen ok bestie, pa gen pwoblèm. M panse demen si Dye ve kòb la ap nan men. Dakò cheri, n ap pale ok. Baby, men sa m pral fè. M pral tann patnè m nan lakay li, m pa konn a kilè l ap vini. Ou menm ou pa bezwen fè tout tan sa deyò. Ou mèt antre lakay ou, m ap make sure ke m pote kòb la pou ou demen si Dye ve. Dakò cheri? I love you baby. Trace! Trace! Sa k pase? Poukisa w rele m fò konsa? Sa w fè m konsa? Kisa m fè w? Bon, on kote e peye pou ta peye m pou n ap di m kisa m fè w. Sa vle di devan madanm mwen w ap di m tout bagay sa yo? Bon, m te ka di plis kanmenm. Je suis èske m pa di madanm ou tout bagay? Talè, ban m di w, pa di m se kòb madanm ou pran pote ban mwen non. Ou wè pou jan w te rive sou mwen an chouchou, menm si kòb la te kòb bizango, m t ap pran l ba ou. Ah bon? Ya. Nan toulèka fòk ou ta peye m wi. Kòman peye w la? Sa w ye pou mwen? M pa anyen pou ou. Kòman? Dayè se kòb la w te prezante m, ou pa t koze avè m. E si se pa sèl mwayen ke m te ka fè kè w kontan? Se pa sa w te di? Toulèka e lajan m te bezwen. Ban m tout pran l. Ou ta ogmante ti kòb la wi. Kòman pou m ta? Cheri ou pa t ap travay avè m non. Oh! Se yon gwo bagay nou sot rann nou la wi. Yeah, m ka di bestie m tout bagay wi. Yo, m ka konprann ou epanye m devan mennaj mwen. Ou menm tou se mennaj mwen tou. Non cheri, pa di sa. Ou konn sa ki pi rèd lan, e bestie m li ye. Donk m pa ka kache l anyen. Se lajan, sou ban m ti lajan an. M p ap di l tout bagay. Ou ka pèdi ni sak ni krab tou. Mwen men se frè w pou mwen. Gade, misye gen telefòn. Men, e ou genlè bay lajan. Oh, oh, sa sa, sa e lajan li ye? Sa vle di konsa ou pran plezi pou itilize m? Antoulèka, m p ap di Besti tout bagay non, men m ap di l yon ti kras. Petèt w ap ogmante ti lajan. Bebe, men ex mwen. Ex ou? Wi. Nan kisa sa gade m? Li fè misye fè jalou. E vre? Yeah. A ki enterè? Men cheri. Si w vle vin fè misye jalou. Ok chérie. Ou pa jalou? Kòman kòman sa? Kòman sa? Jalou de kisa? Jalou pou kisa? Ou pa santi ke ou pèdi yon bagay? Oh. M pèdi yon bagay? Selon ou, kisa ou panse m pèdi? Paske w ap travay nan CNU a? Oh. Ou wè bèt CNU sou mwen? Ah! An wè bèt CNU sou ou? Bon mwen kounya. E Fatou ap mache ranmase. Woy! Woy! M pa t tande sa! Bonjour. Sa va? Wi, sa va. M ka fè yon ti chita avè w? Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. E mwen w la aktyèlman. Sa pase? Mwen ap gade m talè a, m fè yon ti babay. M fè yon ti babay, epi m chwazi vin fè yon ti pale avè w. Sa pase? Pati m anpil. Ou vrèman atire m franchman. Waw, gad jan ou bwè. Mwen deside bwè menm jan avè w. M te jis vle fè w souri. Bwè menm jan avè w. Pandan m ap gade w la, se paske ou atire m byen antandi, jan m sot di l talè a. M swete atire w tou. Ou atire m vrèman. Waw. Ok. Ou konn sa k fè m ap gade w depi talè a? Waw. Ou sanble ansanm avèk yon vòlè ki te vòlè bous mwen nan yon kamyonèt. M ka di sa. Bebe pa gen, pa gen wout la non. Di nou wout kanmenm. Mwen la vye bous mwen. Konsa w mache nan lari menm? Mille excuses. Ou pa kontwole kote w prale, w ap vire konsa nan lari. Silvouplè, silvouplè, ou pa oblije pale avè m osi dur ke sa. Ou frape m fò kanmenm. Fò w gade kote w prale, mesye. Men ekskize m. Ankò yon fwa, ekskize m. Ou panse ke m t ap gen ase kè pou m frape yon si bèl flè tankou w? An pasan, m se Richie. Perry. Wow. Ce nom te va à merveille. E m sûr ke non sa gen yon pakèt bagay ki kache dèyè l. Ke m anvi konnen plis bagay ki kache dèyè non sa. Oh. M panse ke si m echanje kowòdone avè w, sa pa t ap deranje. M pa t ap ba ou l non, men jan w pale a. M bezwen di rès la menm. Mete l pou mwen silvouplè. Dakò. Wow. M panse si m te gen mennaj, m pa t ap bliye bous mwen, li t ap fè m sonje kanmenm. Ou pa gen mennaj? Malerezman, m t avèk yon moun ki twonpe m. E, bon, antouka, m swete ou repare, vwala. Ba, n ap pale? Ok. Mèsi. Dakò. Waw. M ap bon sou li kanmenm. Li renmen m wi. M rele manzè, m di manzè. Cheri, m nan lakou lakay ou a wi. Enben ok. Baby. Dat ou di m ou nan wout sa a? Cheri, e pa fòt mwen non. Te kwè pandan m ap vini, m bliye bous mwen. M oblije tounen al pran l wi. Fanm kraze wi cheri. Jodi a. M panse w anndan wi baby. Yeah, mwen la. M chita ansanm a mennaj mwen la. M ap chèche w m pa ka wè w. Antouka m ap tou prezante w. Baby, se Perry, sè m. Perry se mennaj mwen Reggie. Mennaj ou? M kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Men m al fè yon ti kouche wi madanm. M kontan rekonèt ou wi frero. Frero. Cheri, ou pa t janm pale m de sè w sa non. Yeah, se ti sè m. Ti sè w? E kote l te ye dat sa? Polisyè li ye. Polisyè? Li se yon moun ki tèlman, tèlman kòmsi kriminèl m ka di sa. Bebe pa gen, pa gen wout la non. Di nou wout kanmenm.